Monchè, gad yon pwovens. Pwovens lan kòmanse lèd e l santi di. Pou m pa kite l mwen menm. Wi, wi. Wi. Ok, m ap rele w bak. M wè yon moun rekonèt. M wè yon moun rekonèt, m ap rele w. Sa k gen la, Zo? Ou la di yo konn gen kowona papa, m pa ka kole sou ou. Wi. Pwoblèm nan peyi sa a. Pandan gen pwoblèm nan, mwen menm gade, m ap kite pwovens lan pral nan vil. Oh, Friko, ou fou menn. Kòman m fou a? Bon, nan kapital ou di w p ap kite pwovens, se Pòtoprens. Sa sanble se ou k fou. Pòtoprens ou ye menn. Paske ou wè, pandan w ap pale de Pòtoprens mwen ye a, jodi a la li pa kapital ankò. Se yon pwovens li vin ye. Mwen menm. Sa vle di isi a se andeyò ye kounye a epi kapital yo pi bèl. Wi gen kote k pi bèl, Jakmèl, gen kote k bèl ke isi a. Frè m, m genlè w poko konprann nan kisa m ye la. E m genlè ou poko konprann sa m anvi di w la. Ti Pòdepè cheri m nan pi bèl vre ke la. Radòt w ap eksplike m la frè m. Tout Ayiti sa se yon pwovens li ye mwen menm m ap kite l. Sa w vle di pa la? M pral nan vil. Kibò? Sendomeng. Ay fout! Why are you running?